Mwen ekri m sou telefòn la, bagay sa yo. Li di m konsa li bezwen wè m, bagay sa yo. Mwen anvi al lakay manzè la, wi. Ah men, anben, poukisa w pa t di m sa pi bonè menm? Non, men ou konnen. Li bonè toujou la, apèn nan 7 è yo la. Wi, li bonè toujou, men m gen bagay pou m fè, ou konnen gen bagay pou m regle. Konn bagay yo, ou konn m pa konn di w non menm, men gen bagay pou m regle. Non, menm ke sa, menm fò w ap regle kèk bagay, men n ap swiv pou n wè. Men kanmenm, ok, n ap swiv pou nou wè, n ap swiv pou nou wè. Kanmenm nou ta dwe ale. Pa gen anyen sou telefòn mwen non pou m ta ekri. Kanmenm nou ta dwe ale. M ap ekri, m pa ka pale avè l. Gon ti toutwèl k ap vin nan dwa l panse anpil pou m rive kote nou. Wi, men sa. Bonswa, mesye. Bonswa, ti demwazèl, kòman w ye menm? M anfòm, wi. Ou anfòm? Wi. Men depi talè m wè w ap vin nan dwa m, w mal pou rive kote nou, a k pase w menm? Fèk ou pati nèt. Ou te lwen, wi. Se yon bagay m t ap mande nou, wi. Kisa l ye la? M pa konn si se yon bagay m gen. 25 goud, silvouplè. 25 goud? Wi. Sa w wè menm? Ah, si w genyen, m p ap di w pa ba li l non, men ou konnen afè nan tè panyòl la di kounya wi men. Non, m ap ba li l monchè, ou konnen lapenn yon moun se pou yon moun. Sa pa, lè w vin gade ou pa konn ki pwoblèm moun nan. Lè w vin gade 25 goud la ka rete l byen, ou konprann. Ok. Enben, gade, m p ap ka ba w 25 goud non. Men la, wè la, m oblije ba w yon dola ameriken, wè li. Anpil kòb li ye lè w chanje l. Pou twa tout fanmi w. Mèsi. Ok. Dat m ap mache nan tè panyòl, m pa janm jwenn yon dola ameriken pou li. Kontan. Bon bagay nèt wi. Ti tout wè sa men lè w vin gade m pa konn kisa m ka jwenn pou 20 dola m pa. Ah, ou ka jwenn yon bagay nan men l men. 20 dola sa yo menm. Bagay yo pa fasil non menm. Non bon ou konnen. Fò w ede moun nan, ou pa konprann. Anben m pa konn sa n ap fè de sa nou t ap pale talè a non. Ou kay mennaj mwen? Non men nou prale. Nou prale menm ke pa kounya men nou prale, ou pa konprann. Wi, nou prale. Nou prale, n ap fè yon ti reflechi nou nou prale. Lè w vin gade ou pa konn pwoblèm moun nan, wè l vin pase bò kote w la. Ou pa ta ba li. Non, ou byen ba li l men bagay yo di. Oh, nou la toujou? Wi, nou la wi. Nou la wi. Kòman menm nan? Bon, ak pase w menm? Ah, mwen se pa m 50 goud, silvouplè. 50 goud, ou menm ankò? Ah bon, piyay! Sanble pou bòt la w wè nan pye l la w ap fè sa. Men kòman, ou pran m pou kèk tanbèlan la? E pa tanbèlan Gracia, non, sa e pa izolan l ye. Ah bon? Wè li? Oh! Gade mesye la, m mande w 50 goud, ou pa ban mwen, ban mwen, ou pa ka ban mwen, ou pa ka ban mwen. Ah men, oh, ah men gade, tande, e pa. Ou pran m pou yon piyay. E bòt la ak nan pye m nan. E pa mwen Gracia ni Izolan, tande. Sèlman bòt la m tou senp achte yon bòt. Ou menm sanble w kòmès ou met nan pye m men ou gen wi. Ou pran m pou kèk tanbèlan. Ah non. Sanble. Ou wè m ki sou tèt mwen m ap vann mesye. Sanble w kòmès ou gen, sanble e bonjou w ap vann paske chak jou ou gen ou di bonjou. Se pa lòt pawòl nou an tande. Tire devan. Gade, w ap vin moute sou sa. Wi, kounya, talè wa mande 100 goud. Fè nou mawozo. Cheri, vin moute sou sa. Aye. Tout manje yo voye ba granmoun nan la menm. Bonjou. Kè sa? Kè sa? Ah, on manje ton Breyis voye ba ou la. Oh, depi m maten pitit gason m pa pran anyen non, kote l ye? Kote l? Men ni, an bon twò cho. E cho ou twò cho a sa k fè ou pa t ka pran l nan non. Kè w twò sou biskèt. Sa w wè vre frè m nan ap fè lòt bò a. Depi m maten m pa t pran anyen non gason m. Kòman w wè moun yo ye menm? Moun yo byen. Yo byen gras a Dye. Depi m maten se ti piti a k ap vale bo a. Depi m maten nèg pa pran anyen non pitit gason mwen. Kijan w rele ankò a? Kijan ou rele ankò a? Ah, m rele Ti Tonton. Ti Tonton? Wi. Ok, Ti Tonton. Gade, e manje w konnen w pa janm konn non neve w. Ah, monchè nèg pa t pran anyen depi m maten la non. Mwen pa konnen talè bon mwen. Ok. Ouh. Lè w ale di l mèsi anpil tande gason m pa t bon. Ok, men m ap gade bagay la toujou, m poko ale non. Ok. Nan depi lòt jou m pa wè Ti Lili. Jèl fanm sa yo menm, se leve pati yo kite moun nan kay la, yo pa konn si pou ta fè ti gout kafe pou ou anyen. E Bondye m te gen vye frè a, l byen sonje m. Pou l fè yon ti bagay pou mwen. Kounya, e nan lari depi lòt jou m pa konn sa l manje. Ti tonton. Ti tonton. Nètil. Wè, ou pa ta pran yon kou? Non. M gentan manje deja. M pa gran manjè non. Lè w gade l pa t menm ase pou mwen tou menm. Se pa blag non. Ay m te lwen. Alò, ti tonton. Wi. Se pou m ba w manje ton Brice te voye a? Wi. Rete. Sa e pou m ba w ankò, yon kivèt tout. E pa l gentan fini? Oh. Men bòl la pa gen anyen ladan l wi mesye. Oh oh. Anben pou mwen manje konsa menm. Men e 3 kiyè m pran ladan nan bagay la wi men l gentan fini wi. Tann, non, m pa konprann ou. Tout manje sa, hein, kounya, ah, ou manje, manje a vid kounya w ap di yo wi, ah. Se 3 sèl kiyè m pran ladan l wi ti tonton. Anben, si e 3 sèl kiyè, wi, bouch ou gwo wi, paske tout manje sa, tonton, papa m te voye a, m pa ta kwè ou ta gentan manje l. Ba yo. Se. Anpi tou w ap plen ankò non, ba yo, m ap tou kite bòl la la a. Anpi vant mwen pa plen non, vant mwen pa plen pase depi lòt jou m pa pran anyen gason m te ba. Si vant ou pa plen la, sanble e lè yo fè manje a, yo ap tou voye chodyè a ba ou. Monchè, ban m voye w nan boutik la devan pou achte yon ti gout pen mwen avèk 10 goud sik, m ta fè yon dlo sikre, m ta fin rive vant a m pase depi lòt jou nèg pa pran anyen. Ankò? Anben, e mouri ou t ap mouri ou menm? Tanpri pitit gason mwen. Gad ki bò avèg la mete kòb la pou Non, m gon ti lilin, m gon ti lilin ki rete nan kay sa. Konbe, gad pou wè pou ki nimewo sa ye mwen. Ah, a e 10 dola wi. 10 dola? Ebyen, achte 10 goud sik, 10 goud pen m ka fon dlo sik mwen bwè tande gason m. Silvouplè, ale vit m ap tann ou wi. Anben, ok. Ok, pase m te ba anpil. Ok. Pa bliye di tonton an mèsi anpil mwen tande. Anben, ok. Ok. Ay, ah, granmoun sa manje twòp la, m pa konprann li. Se moun ki ka tou ret a kòb la wi. Kòb sa tout ou degoutan ba w la menm. Sa w kwè? Sa se gwo machin nan negòs la wi menn. Machin kisa menm? On machin jwèt monchè, si n jwe l nou ka fè plis kòb wi bòs. Jwèt kouman ki jwèt? Nou ka fè plis kòb? Vye machin la woulèt sa n ap jwe l la, 3 liv bagay la, kola l te ba w achte pen an, n ap jwe nan machin nan avè li, kounye a la, li te ba w 50 goud e pa vre? Wi. Lè w vin gade nou ka fè 100 goud. Kounye a 100 goud la n ap achte bagay pou 50 goud li a epi lòt 50 goud nou ap ret pou nou. N ap jwe l la. Tout bon? Wi. Ki bò pou m antre l la? Antre l la monchè nan tou sa la monchè. Ah nan ti tou pi piti a? Wi. Ah ok. Si n pèdi tou a, nan mouda tonton degoutan. Ah on granmoun visye li ye. M mèt antre lòt la ankò. Non mwen poko jwe konsa. M mèt jwe. Peze nimewo nou vle a non bòs. M mèt peze sa. Wi. Epi tou m peze 6 la ankò. Ba l la. Ba l la monchè. Ki bò la? Ou pran pòz ou ba, ou pi visye pase m. Non monchè, m pa t konn jwèt la non. Pa konnen. Wi, mete m devan. Ah, ou pèdi wi nan kou sa. Ah, premye kou ale wi. Epi mete non, mete non. Ah. Jan kòb di pou fèt menn. Fò nou ta genyen wi. Ah, e nan mouda w, e ou menm granmoun nan pou y achte. E pa sa m di non, jwe, peze sa. Peze bouton sa. Ki sa? Wi. Ok, kounya peze sa. Bon, la la. Ah, elimine l. Wi. Ok. Jwe. M jwe sa yo. Sa, m ap resi pran l. Ok. Se, alon kòb nou pral fè. Mezanmi! Ah, nou bon wi. Nou bon sou li. Pa! Mezanmi! Ah! M te, ah, ok. Gad, gad, gad. Konbyen k ret nan men w la? 10. 10 dola ton an prale wi, bòs. Men, m gon chans. M te renmen. 10 goud sèlman k rete wi. Wi, men m te renmen a on 12. Sanble yè swa te konnen m t ap vin jwe nan bagay sa wi. Men jwe nan machin nan, men nimewo 12 la, men. Wi, m te renmen a on 12 avèk on 0 tou. Ok. Ok, ou mèt ba li. Ma. Ah, w ap resi pran. Woy! Merd! Ou pran nan cho. Bon, sa w pral di avè tonton degoutan kounya? Ah, m pa ka tounen kote l ankò non. Wè, wè men. Wè depi sou foto fi sa yo met nan machin nan bòs. Wè, kounya la ou pèdi dola, sa w fè? Distwè w ladann, distwè w nan fi sa, wa wè. Ah, men kounya w ap pase m nan tenten, ou fin ban m konsèy pou m mete. Sa se yon foto fi, ou pèdi tout kòb la monchè. Ah, men sa, ah, men kounya ou fin pèdi, ou fin fè m pèdi kòb la, w ap pase m nan tenten. Men mwen fè kounya la, mwen kòman ou pral da tonton degoutan. Ah, ki mele m, tonton degoutan tou an, on granmoun avèg li ye, ah. Anben, ann ale papa. Mèd pou li. Ann ale. Ale. Lè w rive la, kraze w bòs. Ki bò l ap pran m? Hein? Ki bò l ap pran m?